Èske w te konnen gen yon Ayisyen k ap viv nan peyi Chili, misye pèdi 4 dwèt nan yon men, aktyèlman la misye rete 6 grenn dwèt. Sa vle di 5 nan yonn, yonn nan lòt men an. Sa vle di misye gen 6 grenn dwèt. Misye pèdi 4 grenn dwèt nan kesyon travay avèk yon antrepriz Chili. So, si ke ou pat konnen, ebyen, rale ti chèz ou, m pral rakonte ou kisa k te pase Ayisyen sa a. Ebyen, fòk mwen di nou, Ayisyen sa a li menm, li kite Ayiti, ebyen, pou l kapab al chèche lavi miyò. Ebyen, pandan Ayisyen sa a li menm, li rive Chili, misye fè konnen lè w rive nan yon peyi, fòk ou fè yon jan pou kapab rantre nan sistèm nan, fòk ou fè yon jan pou kapab soti tèt ou, so, entegre w nan sosyete a, chèche yon jan pou kapab konfòtab. Ebyen, kisa k pase menm? Ebyen, Ayisyen sa li menm, li jwenn travay nan yon antrepriz nan peyi Chili. Men, nan antrepriz misye t ap travay la, an nou di misye t ap travay nan yon, bon, misye te gen yon pakèt machin, misye pa t ka manipile machin yo. So, machin sa yo, franchman, fòk se mèt antrepriz la pou ki ta va ansenye w, pou ki ta va di, bon, men kòman pou w itilize machin yo, men kòman, si ke ou itilize machin nan konsa, ebyen, men malè ki ka rive. Ay di, fèt, fòk yo ta va ba w yon edikasyon nòmal nan kesyon ou kapab itilize machin ki gen nan antrepriz la. Ebyen, Ayisyen sa li menm, yo bay travay, yo pa janm di l anyen. Ebyen, misye ap travay, l ap fè tout sa yo di, men yo pa janm moutre misye kòman pou li itilize bagay yo. Ebyen, nan al itilize machin ki anndan antrepriz la, kisa k pase Ayisyen sa? Ebyen, misye pèdi 4 grenn dwèt. Sa di, toule 4 dwèt yo, yo koupe. Misye pèdi toule 4 grenn. Kounye a la, kisa k pase Ayisyen an? Pandan mèt antrepriz la vin rann kont tout dwèt Ayisyen an koupe, ebyen, kisa misye fè? Olye li ta sipoze dedomaje Ayisyen sa a, olye li ta sipoze ankadre Ayisyen an nan yon fason pou Ayisyen an, nan yon fason kapab sipòte Ayisyen sa a, ebyen, kisa antrepriz la fè sou konnen? Ebyen, menm antrepriz la, mèt antrepriz la, kisa l fè? Li menm ofri Dominique, pou Dominique, li menm ofri Dominique 500 000 pèso, 500 000 pèso, pa ka tounen dwèt la. Moun ki Chili konnen konbyen kòb 500 000 pèso ye. 500 000 pèso ka nan apeprè yon 5, prèske 4, prèske 400 dola. Si m pa twonpe m. So, ebyen, mèt antrepriz sa a, li menm, li ofri Ayisyen sa a 500 000 pèso, ansanm avèk yon tikè pou Ayisyen sa a li menm kapab tounen nan peyi l, ale ann Ayiti avèk 4 dwèt koupe yo. Se jis pou Ayisyen sa a pa fè l peye amann. Men kisa mèt antrepriz la al bat pou l fè. Ebyen, kisa Ayisyen an fè li menm, antanke entèlijan? Ebyen, Ayisyen sa li menm, li rele antrepriz la devan lajistis pou antrepriz la kapab dedomaje l. Ebyen, kisa Ayisyen an fè? So, Ayisyen sa li menm, li mande 270 milyon pèso pou mèt antrepriz la ba li pou 4 dwèt ke li menm li pèdi nan travay la. So, ebyen, Ayisyen sa li menm, misye te estime ke mèt antrepriz la pa t bay dè enfòmasyon nesesè pou l te kapab konnen kòman pou l itilize machin ki anndan antrepriz la. Se sa ke Ayisyen li menm te deklare, yo pa t montre l anyen, yo pa t di li sa pou l te fè, men kòman pou l itilize yo. So, nan mal itilize machin yo, li arive pèdi 4 dwèt, 4 dwèt yo koupe. So, ebyen, bagay sa te fè yon skandal nan peyi Chili, paske yo te estime ke sa se te yon abi, paske li pa kab travay nan antrepriz la, ou pa janm montre l anyen kòman pou l fè bagay yo. Anplis, ou fin konnen kòman men yo, dwèt men yo fè koupe, ebyen, ou ofri l tikè biyè davyon ansanm avèk 500 000 pèso pou l al nan peyi l epi kase fèy kouvri sa. Sa vle di men nan ki sitiyasyon e konpatriyòt la te twouve l. So, misye rele Dominique, misye gen 27 an. So, misye ap viv nan peyi Chili. E bagay sa ki te rive Ayisyen sa a, Ayisyen sa a se nan bay konstriksyon ke li menm li t ap travay. Ebyen gen se de machin ki te la a, li pa t konn kòman pou l te itilize yo. Ebyen Ayisyen sa a li menm li te prezante pou l te kapab fè yo dedomaje l. So, se vrèman enpòtan e pou kapab konnen dwa w. Ebyen kite m di nou, wè lè bagay sa a te fin pase nan peyi Chili kote Ayisyen sa te rele antrepriz la devan lajistis, kisa k te pase si konnen? Ebyen te gen yon kanpay denigreman kont Ayisyen nan peyi sa a k ap di ke e kounye a la antrepriz pa vle bay Ayisyen travay kounye a la yo di bon e Ayisyen kapab rele yo devan lajistis. Sa vin fè ke anpil antrepriz kounye a la, menm si ke Ayisyen an te gen papye, ke l pa gen papye, yo pa vle bay travay, yo pè ba l travay sou pretèks si gen yon malè ki rive, ebyen yo pral fè l peye, e sa di antrepriz la gen amann pou l peye. Sa te vin fè ke Anpil Ayisyen te nan chomaj, te nan difikilte e nan moman sa a, pase gen kote ki pa vle pran Ayisyen ankò pou yo bay travay. So, sou pretèks ke Ayisyen an, Ayisyen mechan, e Ayisyen ap mande yon pakèt bilding lajan, yon pakèt bagay ke yo menm yo pa ka peye, ebyen, men poukisa e yon kanpay de denigreman te kòmanse e nan dèyè tout Ayisyen ki t ap viv nan peyi Chili. So, chak kote Ayisyen al mande travay, bon, yo di ke pa gen travay, oubyen swa yo di l kite CV, y ap rele l, yo pa janm rele l. Gen yon bagay tou ki konn pase ansanm avèk konpatriyòt nou yo, fòk nou pa pè di l e fòk nou pa wont di l. So, sa fè ke m sonje kèk grenn Ayisyen ki konn ap di bon, e lè y ap travay, lè yo nan travay la, yo toujou pran pretèks, e yo pa vle fè bagay yo, kòm te ka di sa menm, yo pa vle travay ase. Se jis pou patwon travay la kapab revoke yo, epi pou yo kapab fè e patwon dedomaje yo. Sa li vrèman inakseptab. Sa koz de bagay sa yo ki fè tou gen kote ki pat vle pran Ayisyen pou kite travay sou pretèks Ayisyen an e ap chèche yon tou vid e yon eleman pou l kapab antrave antrepriz la pou kapab dedomaje l, paske gen Ayisyen m konn pale avèk li e ki konn di sa, men sa tèl Ayisyen panse fè e lè l vin nan travay la e li pa vle travay, epi pou jis kapab revoke l, depi w revoke l, ebyen li pral rele w devan lajistis pou kapab dedomaje l, pou peye l yon sòm lajan trè elve.